Bonjou tout moun, yon lòt fwa ankò se avèk ou Richard Guito. Si ou ta renmen konnen kijan pou kreye videyo konsa. Mwen renmen jan mari ayisyen mwen an travay di mwen renmen santiman sekirite sa fè m santiman se. Ou nan espas paw la. Paske aktyèlman la videyo sa ou ka itilize yo pou fè seri, ou ka itilize yo pou fè piblisite, gen moun ki menm itilize yo pou yo fè fim. Mentnan, nou pral swiv yon pwosesis avèk ou pazapa pou wè kijan ou ka kreye videyo sa, sòti nan prompt rive nan imaj, epi pou rive nan kreyasyon videyo. Epi tou, nou pral fè yon lòt videyo aprè pou nou montre w kijan pou mete yo ansanm. Ann ale, si paj sa a se premye fwa w tonbe sou li, pataje l, kòmante l, paske se yon laboratwa konesans teknolojik e entelijans atifisyèl. N ap itilize ChatGPT, n ap itilize Gemini, N ap itilize Google Flow. Ok. Mentnan, nou prale nan ChatGPT. Ou prale nan ChatGPT, w ap bay ChatGPT yon kòmand. W ap ba l yon travay pou l fè. Mwen menm, kisa m pral di ChatGPT? Mwen pral di ChatGPT, mwen bay ChatGPT yon kòmand. Mwen di l, I want to create a lady strawberry, well dressed in a kitchen, getting Haitian food ready for her cucumber Haitian, for her cucumber Haitian boyfriend. Ok, se sa m di li. Ok, ou menm ou gen dwa, istwa w pral devlope, ou gen dwa devlope l diferan. Ann ale, nou ba l kòmand la. Kounye a la, nan kèlke segond, ChatGPT ap ba nou imaj la. Boom, li bay imaj la. Dezyèm imaj la, li plis, li, tou lè de imaj yo, yo a l'ayisyèn, nèspa? Lè w gade imaj sa a, vrèman, m pa prale, m te di m prale nan Gemini, m pa pral nan Gemini. M sitan renmen imaj sa, m pa pral nan Gemini. M ta pral nan Gemini pou m rafine l, m pa pral rafine l ankò. M ka pran tou lè de. M renmen yo. Ok? Mentnan, kounye a la, m genlè p ap itilize Gemini jodi a. Paske m sitan renmen imaj sa a. Google, ChatGPT ban mwen. Kounye a, kisa m pral fè? M ap download imaj sa a. E mentnan, nou prale nan Google Flow. Lè w rive nan Google Flow, tankou nou wè nan Google Flow, m gen lòt pwojè m fè deja. Men m te vle kreye imaj sa a pou nou wè ke chak jou w ka kreye on imaj ki pi fre avèk on menm modèl. Nou prale nan nouvo pwojè nan Google Flow. Nou pral kreye yon videyo 10 segond. Ok. Nou pral mete imaj la la. Nou pral chèche imaj la kote n genyen. M panse mwen download imaj la nan desktop. Men imaj la. Download li nan desktop. Men imaj la la. Lè nou fin bay sistèm nan imaj la, nou pral pran prompt la kote nou te mete l la. Men mwen menm, ou wè menm mwen, mwen renmen foto a. E kounye a la, imaj la fin upload. Mwen renmen imaj sa, konsa nou te ka mete lòt imaj la tou. Nou pral ajoute prompt la la. Nou pral ajoute prompt pou imaj sa, n ap chwazi se pou imaj sa n ap ajoute prompt la. Epi, prompt mwen te prepare a, m ap mete l la. Mentnan, lè m fin mete prompt la la, ban mwen konbyen minit, konbyen segond prompt la di. Pafwa li koupe, pafwa lè l ap jenere son an, si prompt la te di 15 segond epi ou jenere yon imaj 10 segond, ou deja konnen gen pawòl ki pral koupe. Ann ale pou nou wè kisa l ap ba nou. Ok. Mentnan nou pral gade kisa videyo a di. Bèl imaj. Bèl imaj, ann gade pou nou wè. Li, ok, kounye a l fin jenere l, li jenere l 10 segond. Ann tande pou nou wè kisa l di. Cheri, mwen renmen prepare manje pou ou. Jodi a mwen fè diri kole ak pwa pou ou. Videyo sa yo, se yo menm k ap kraze entènèt la kounye a, tèlman moun ap fè kòb avèk yo. Nan tout lang, nan tout lang. Mentnan, n ap mete videyo sa a nan fen an pou ou. Sonje byen, nou itilize sèlman 2 zouti. Wè, m te di nou pral itilize 3, nou itilize sèlman 2, paske m gen lontan m ap travay avèk ChatGPT, ChatGPT kòmanse abitye avèk stil mwen. Alò, li senp pou kreye, li pa difisil jan moun konprann nan, men fò w konn ki zouti pou kreye, fò w konnen ki zouti pou itilize, fò w konn ki prompt pou itilize, epi fò w konn timing nan tou. N ap mete tout zouti nou itilize yo an deskripsyon, n ap mete prompt prensipal la an deskripsyon, si w bezwen fè pratik tou, w ap fè pratik. Mèsi bokou, a la pwochèn, se te Richard Guito avèk ou pou yon lòt seri nan kijan pou itilize entelijans atifisyèl pou monetize entelijans atifisyèl pou ajoute plis konesans e plis resous nan lavi ou. Mèsi bokou. Cheri, mwen renmen prepare manje pou ou. Jodi a mwen fè diri kole ak pwa pou ou.